Sòm 50. Jan pou adore Bondye. Se yon sòm Asaf. Senyè ki Bondye tout bondye yo pale. Li rele tout moun ki rete sou latè, depi moun ki rete kote solèy leve jouk moun ki rete kote solèy kouche, li fè yo tout sanble. Bondye parèt, li klere byen bèl, depi Siyon, mòn ki bèl toutbon an. Bondye nou an ap vini, li pap rete ak bouch li fèmen. Devan li, gen yon gwo dife k ap boule tout bagay. L ap vini nan mitan yon gwo van k ap fè dega. Li rele syèl la ak latè a pou sèvi l temwen. Li pral jije pèp li a. Li di, Sanble tout moun k ap sèvi m yo nan pye m, sanble tout moun ki te fè kontra avèk mwen lè yo te ofri m bèt touye ban mwen. Syèl la va fè konnen Bondye ki pa nan patipri a, se li menm ki sèl jij. Koute pèp Izrayèl, pèp mwen, mwen pral pale avèk ou. Mwen pral mete tout bagay aklè avèk ou. Se mwen menm ki Bondye. Se mwen menm ki Bondye ou. Se pa pou bèt ou touye pou mwen yo m ap fè ou repwòch, ni pou bèt ou boule pou mwen yo. Mwen pa mande ou ti towo bèf ki nan seka ou, ni bouk kabrit ki nan jaden ou, paske tout bèt ki nan bwa se pou mwen yo ye. Tout kantite bèt ki nan mòn yo, se pou mwen yo ye tou. Mwen konnen tout zwazo k ap vole nan mòn yo. Tout zannimo ki nan savann, se pou mwen yo ye. Si m te grangou, mwen pa ta janm bezwen di ou sa. Paske, tout tè a ansanm ak tout sa ki ladan l, se pou mwen yo ye. Èske m manje vyann towo bèf? Èske m bwè san bouk kabrit? Men sa pou ou fè pou Bondye. Di l mèsi pou tout bagay. Fè tout sa ou te pwomèt fè pou Bondye ki anwo nan syèl la. Lè ou nan tray, rele m. M a delivre ou. Fè lwanj mwen. Men, Bondye pale ak mechan yo, li di yo, Ki dwa nou genyen pou n ap resite kòmandman mwen yo? Ki dwa nou genyen pou nou gen pawòl kontra mwen an nan bouch nou? Nou pa vle kite m korije nou. Nou derefize obeyi kòmandman mwen yo. Lè nou wè yon vòlè, nou fè zanmi avèk li. Nou met tèt nou ansanm ak fanm movèz vi yo. Lang nou cho pou n pale moun mal. Depi nou louvri bouch nou, se manti n ap bay. Nou chita, n ap pale frè nou mal. N ap bay manti sou frè nou ki menm manman ak nou. Nou fè tout sa, epi nou vle pou m pe bouch mwen? Nou mete nan tèt nou, se menm moun ak nou mwen ye. Men, kounye a, mwen pral fè nou pran men nou. Mwen pral mete tout bagay aklè devan je nou. Koute sa byen, nou menm ki bliye si gen Bondye. Si se pa sa, m ap dechire nou, lè sa a, pa gen moun ki ka delivre nou. Lè yon moun sonje di m mèsi pou tout bagay, se lè sa a li fè lwanj mwen. M ap delivre tout moun k ap veye kote y ap mete pye yo. Pawòl Bondye. Sòm 112. Sa bon pou moun ki dwat devan Bondye. Lwanj pou Senyè a. Ala bon sa bon pou moun ki gen krentif pou Senyè a, ki pran tout plezi l nan fè sa li mande l. Pitit li yo va grannèg nan peyi a. Bondye ap toujou voye benediksyon sou pitit moun ki mache dwat devan li. Li alèz lakay li. Li gen anpil richès. L ap toujou fè sa ki dwat devan Bondye. Nan mitan fènwa, yon limyè klere l. Pou moun ki mache dwat yo, pou moun ki gen kè sansib, moun ki gen bon kè, ak moun ki pa nan patipri. Ala bon sa bon pou moun ki gen bon kè, pou moun ki konn prete moun, pou moun ki mennen trafik li san fè vis. Li pap janm bite, yo pap janm bliye l. Kè l pap kase lè li pran move nouvèl. Li gen yon konfyans fèm nan Senyè a. Anyen pap brannen l. Li pa pè anyen. Se konsa, l ap kanpe gade moun ki pa vle wè l yo. Li bay moun ki nan nesesite san gad dèyè. L ap toujou fè sa ki dwat devan Bondye. L ap gen pouvwa, y ap respekte l. Lè mechan wè sa, li move, li manje dan l, kè l grenn. Tout sa mechan an t ap tann lan pa rive.